Men kanmenm, mwen di Bondye mèsi paske l ban m sante, li ban m fòs, li ban m kouraj pou m ka travay, paske se pou pitit mwen m travay. So, m swete nou menm bagay la. Epi la, mentnan, je suis avec Benny. Benny, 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 Benny. Benny Cosmetics. Si nou gade anba live la, n ap wè mwen pin li. Se li ki makeup artist mwen bò isi an nan Florida. Oh, she's bomb. M pa janm fè live avè li. Jodi an fèt dèmè, m di non, fò m fè yon ti live avèk Benny kanmenm. Benny, ou pa gen timoun non, pa vre? No, not yet. I'm a fur mommy. Sèl yon ti chen m genyen. So, m fè yon ti live avèk li pou ou menm ki ap chache yon makeup artist. Instagram li se Benny Cosmetics. Si w gade anba live la, w ap wè m pin li. Telefòn li se 954 664 83 92. W ap wè m pin number li si w bezwen makeup artist, w ap marye, fèt, ou pral nan bal, ou jis pral sòti. Kèlkeswa sitiyasyon an, li kapab fè l pou ou. Li vwayaje tou, pa vre? Si yon moun bezwen fè makeup pou li. So, li travel, li vwayaje, l al nan lòt peyi, si yon lòt kote ke ou ta bezwen li, Ayiti, Sendomeng. No, would you go to Haiti? Girl, I don't know. Every time somebody tries to book me for Haiti, something happens. Something happen. Yeah. Ou Sendomeng, ou Ayiti, ou Orlando, ou Indiana, kèlkeswa kote ou ye a. Benziane ka vwayaje l al jwenn ou pou l vin fè makeup la pou ou. Ok? Saint-Louis Diana, d'accord ma chérie, tu es à Paris, je suppose. Pas de problème ma puce. Merci quand même. Merci quand même ma belle. So, kèlkeswa kote ou ye a, Benziane kapab vin fè makiyaj pou nou. Nou konnen aswè a deja se fèt manman. M gon bèl bal avèk Klass, Blondedy Ferdinand Klass. E nou gen 100 package pou n ap fè manman yo kado. 100 package, 100 kit Blonde Light. W ap jwenn li konsa, men kit la. Li gen yon krèm kò, yon krèm vizaj, yon savon anndan l. N ap fè chak manman ki vini nan fèt sa kado yon kit konsa aswè a. 100 kit nou gen pou nou fè kado. Gon moun k ap rele m bouzen. Poukisa w ap joure moun nan? Poutèt l ap rele m nonm nan. Oh oh. M pa renmen lè n ap fache, n ap joure poutèt moun nan rele m bouzen an. Bon, e konsa, bon, se bouzen m ye vre. Lè w joure l la, ou fè m santi m pa bouzen. Ou retire sou tit la, ou konprann? Ou retire sou tit mwen. Lè w joure l la, ou fè m santi kòmsi sa ba yon pwoblèm. Thank you, my love. Thank you, D. Kite moun nan joure m bouzen. Kisa k gen nan sa? Mwen se sa m ye vre. Anyen pa deranje. Èske makiyaj retire pli granmoun? Wi. Byen si li retire pli granmoun. Depi w gen pli granmoun nan figi w, moun nan k ap fè makiyaj la, tankou yon moun tankou Benziane, lè Benziane fin fè figi w, e kòmsi se yon timoun 10 an ou ye. Li refè nen w, li refè bouch ou, li refè je w, li refè tout bagay. So, li tèlman fè makiyaj la, li fè Hollywood makiyaj. Benziane se yon moun. Kòm nou sipoze genyen yo tou nan kominote nou an. Nou sipoze genyen moun sa yo nan kominote nou an. Paske gen moun ou wè moun nan, ou wè l ta sipoze yon lòt kote, men kanmenm, men nou bezwen l tou nan kominote nou an, ou konprann? Si nou pa t genyen lè Benziane yo, figi nou pa t ap janm bèl à ce point, à ce niveau, ou konprann? So, I suppose nou menm tou nan kominote ayisyèn nan, nou sipoze genyen yo tou. Ou konprann? Ki pou fè figi nou sanble Beyoncé, Rihanna, Kim Kardashian, but se ayisyen yo ye. Men medam sa yo ta dwe ap fè makiyaj pou gran jan de medam sa yo ap fè milyon, ap fè lajan. Serye, men kòm nou menm, nou pa bay talan valè vrèman, nou pa bay moun sa yo. Makeup artist se dènye moun yo bay valè nan tout mond artistik lan an Ayiti. Pandan se tan, ou pa rann ou kont, san makeup artist lan, ou p ap monte stage la. Yo pa ba yo respè, yo pa ba yo lanmou, yo pa ba yo valè. Pa kont, san makeup artist lan, ou p ap monte stage lan. San makeup artist lan, ou pa pral fè fim nan. San makeup artist lan, ou pa pral fè entèvyou an. Makeup artist lan enpòtan, se youn nan moun ki close avèk ou. Souf li nan souf ou, figi l nan figi w. Li wè anpil bagay behind the scene. Makeup artist wè anpil bagay, yo witness anpil bagay paske they like family. Espesyalman mwen menm, lè m gen yon makeup artist, mwen kenbe li, m trennen l tout kote m, ou konprann? Tout sa m ap fè. Depi m renmen l, depi travay la rive sou mwen, m tou kenbe l. Ou konprann sa m di w lan? M pa plede, m pa renmen plede fè moun fè figi m paske yon makeup artist se yon zanmi ki pa yon zanmi vrèman. So, se yon moun ki close, se yon moun ki plizyè fwa m pa rele w Benziane, m ap mande w lòt koze, lòt bagay. You know, so moun nan vin close to you because of moun nan toujou nan figi w. So, I think san makeup artist nou t ap gen anpil pwoblèm. Yo jwe yon gwo wòl nan vi nou, artistikman palan. So, yo merite respè, lanmou, apresyasyon, ankadreman. E pou nou peye yo lajan yo tou. Ou konprann? pou yo fè kòb pa yo tou yo menm. Paske lè w pran yon gig, fò tou retire lajan makeup artist lan ladan l. Ou konprann? Gen moun ki bezwen makeup artist vin fè makeup pou yo pou thank you. Mwen m pa janm bezwen makeup artist fè makeup mwen pou thank you. E vre, gen anpil atis yo abize makeup artist yo konsa. Yo fè yo fè makeup pou m ap ba w shout out. Bitch, bye. Like, ou dwe l shout out. Moun nan vin fè figi w, figi w bèl, ou dwe l shout out. Ou pa oblije makeup artist la fè makeup pou ou gratis pou ba l shout out. Ou konprann sa m di w lan? Si moun nan pa fò, ou konprann, but si moun nan fè makeup pou ou, figi w bèl, ou renmen jan moun nan fè makiyaj ou, tankou jan Bendiana ap fè makiyaj mwen la pou prèske konbyen mwa la kounya, m toujou satisfè, m renmen makiyaj mwen, figi m toujou bèl. So, shout out la vini avèk travay la. Oh, oh, ala manmi la. I'm live, come. Come sit here. Depi kilè? Kòman figi w fè bèl konsa? Figi w bèl anpil. Se vre? Oh, figi w blan. Kòman figi w fè bèl? Lè fin ou santi bon, met twòp pafen manman.